extra time. Ok guys, welcome back. So, jodi an, guys, avan m kontinye pale, kijan nou ye? Kijan tout moun ye? Èske nou byen? N ap kenbe? Alright, m ta renmen konnen, fè m konnen nan kòmantè a. Konprann? So, sa fè lontan nou pa wè, men m p ap fè yon pakèt pale non paske videyo sa p ap twò long. Men m di ke nou pa wè m lontan, jodi an, ban m fè yon ti manje avèk nou. So, se inifòm mwen ki sou mwen la, m fèk sot travay. Epi m pral fè yon ti manje mwen avèk timoun yo. Kounye a m di, ban m pran nou avèk nou. Brian la, Brian pral ede m, Wisly pral fè manje tou. And then m di, nou menm tou nou pral ede nou, ou konprann? So, m pral entwodui nou timoun yo, yo pral di nou ki manje yo gen pou yo fè. So, n ap wè talè konsa, rete avèk nou guys. Bye. Hey guys, se mwen wi Brian. Nou gen lontan nou pa wè. Men, jan manmi te di an, nou chak gen yon pati nan manje a. Nou eseye fè sa pou nou tout ka patisipe nan fè manje. Sa m ap fè mwen, se tranpe m pral tranpe pwason an. M ap itilize Creole seasoning. M pa konnen si nou janm wè kalite sa deja, men li vrèman gou. Yon ti sitwon, sitwon? Yon ti sitwon, epis black pepper. M pa konnen kijan pou m di l an kreyòl. Rele jiwòf. Jiwòf, ok. Epi piman pike. Louisiana. Louisiana. It's okay, yo wè l, yo ka wè l, ou pa ka di l. E mustard. That's how you say it? Yeah. Wi. Yo di moutarde, but it's okay. Oh, ok. Men sa m ap itilize, n a wè talè. Alright. Hey guys, se mwen menm Wesley. Pou m fè macaroni salad, mwen itilize macaroni sa, m ka itilize. Yo pa t ko konnen si w t ap fè macaroni salad non. W ap di yo, w ap di sa yo. M pral itilize macaroni sa, men lòt diferan macaroni. Donk kisa w pral fè avèk tout bagay sa yo ki la a? M pral fè yon salad. Salad kisa? Salad kisa? Salad macaroni. Macaroni, pa vre? So, tout bagay sa yo pou mete ladan li? Wi. Ok, donk, ou vle montre yo de prè? Mwen met sa ladan. Avèk kawòt ak pwa. Yes. Un mix vegetable. Wi. Un mix zonyon. Yeah. Bagay sa. Bagay sa, how do you call it? Yeah, li rele pwavwon an franse, oubyen an kreyòl, I don't know. Piman dous an kreyòl. Met ze. Ze a, wi. Kijan w ap annik kase ze a ladan? M pral bouyi. W ap bouyi ze a, ok. M met pwason sa. Yeah. Kijan pwason an rele, Bous? Tuna. W ap met tuna. Tout Ayisyen konn tuna, cheri. M mete mayonèz. Mayonèz. Trè byen. Ou pa montre yo menn bagay lan non, ou pral fè salad avèk li a. Ok. Macaroni a? Mwen montre yo. Ok, good. So, alright. Ebyen, ok, so, n ap wè talè, Ous? Wi. Moun yo ap wè talè? Ap wè talè, ok. Brian, what do you wanna show them? Sa w vle montre yo? Jerry, Jerry grandi. Ebe Jerry? Ti chat nou wi. Alright, so, m di yo m ap ba yo istwa Jerry, n ap wè talè. So guys, mwen menm m te bliye di nou sa m ap fè. Mwen m ap fè diri, ok? Men sa m ap fè a. M fè sa k pi fasil la. So yo di bourik fè pitit se pou do yo poze. M pa yon bourik, byen antandi. Men, nou konn pwovèb la. So, basically, nou pral fè diri, pwason fri, and then salad. Donk Brian ap asire pwason an pou mwen, Wisly ap asire salad la pou mwen, e mwen, m jis ap fè diri, diri blan. Yeah! So, guys, nou pral kòmanse, n ap wè nou talè, ok? M te bliye di Jenny pa la. So guys, m pral fri pwason an la. N ap wè lè l fin fri. Hey guys! Nou back! Nou back, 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 nou back. So, guys, manje a fini, m pral montre nou manje a. Men, avan m montre nou manje a, fò m di nou ke lè predikasyon an rive sou nou, nou fè manje a nou poko share li. Nou fè li, n ap montre nou manje an. Brian te fè, ban m montre nou. So many guys. Brian te fè pwason an, men pwason an. E Wousle te fè salad makawoni. Li byen gou. Nou ka pa konprann li, but li gou. Li gen zonyon, bagay sa yo, peti pwa, mixed vegetables. And mwen m te fè diri an, sa k pi fasil la. Se li sa. Alright? So, nou gen zaboka pou nou manje avèk li. Donk, m vrèman apresye timoun yo te ede m paske li t ap vrèman difisil pou m te fè tout bagay sa yo pou kont mwen. Donk, guys, aprann timoun nou yo pou yo ede nou pou tout bagay la pa repoze sou do nou, konprann? Pa bliye pwovèb lan, e nou fè pitit pou do nou poze. Bourik fè pitit pou do yo poze, but nou pa bourik, ok? Donk, guys, se konsa, men ni, men manje a. Ok, se manje a sa, zaboka. Pa twò bon, men li pa mal, non? Ok? Alò, guys, nou di nou mèsi bokou. Oh, pa may kwizin nan paske nou poko clean vrèman. Konnen, nou pral nan predikasyon, lè a rive a 6 è, men li gentan prèske 6 è, so n ap fè sa k pi enpòtan yo avan. Donk, guys, pa bliye pou nou like, pou nou pataje. Pa bliye pou nou kontinye abòne, envite zanmi, fanmi pou nou abòne. E mèsi avèk nou, oh, woo! Mèsi avèk nouvo, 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 ok? Mèsi avèk nouvo abòne nou genyen yo. Mèsi. Byenvini sou chanèl nou an. You know, gade ti chèz ou chita. Chak lè nou gon chans, n ap fè yon bèl ti videyo pou ou. Nou apresye ou sipòte nou. Nou vrèman kontan. Nouvo abòne yo. E ansyen abòne yo konnen nou renmen nou. Ou konnen nou gen anpil lanmou pou nou. Ou konnen vrèman nou apresye nou. So, n ap fè bèl ti videyo pou nou, pou nou ka rete avèk nou, ok? So, pa bliye nou pou nou pataje, like, you know, abòne. Epi peze ti klòch lan. Lè n lage yon videyo pou l di Chantal lage yon videyo. Ok? So, n ap wè timoun yo yon lòt lè. Ginny fèk sot lekòl. Ginny fatige l kouche. Nou konprann? Donk, ban m wè si m ka montre nou yo. Yes, men yo lòt bò a. Brand ap prepare zoom nan pou mwen. Ginny fèk sot lekòl. Ginny fè yon ti kouche. Si. Men Brian. Donk, yeah. So, Wous nan chanm nan. Wous nan chanm nan ap prepare l tou. Alò, guys. So, jan m di nou an, guys, n ap wè nou yon lòt lè. Epi, you know what it is. Sa se Life with Chantal. Bye!.